Enfòmasyon madam mesye, bonjou bonswa entènot. Aprè ou fin gade videyo sa, pou wè kalite imilyasyon ayisyen yo ap sibi nan Repiblik Dominikèn, anverite ou pa ka pa tris. Repiblik Dominikèn pa sispann depòte ayisyen yo. Ke fi ki te gwo vant, ke l t ap akouche nan moman an, y ap ranvwaye l Ayiti. Humm! Imigrasyon dominikèn yo rive rantre nan plizyè lopital e nan plizyè vil, tankou nan lopital minisipal Jarabacoa, Octavia Gauthier de Vidal. Lapolis rive arete pou pi piti 4 ayisyèn ki t ap akouche. Men ki pa t gen papye. Pandan y ap sòti nan lopital la, gen nan yo se nan lakou lopital yo, yo rive akouche. Malgre sa, madam mesye, yo depòte yo kanmenm. Quelle honte! Humm! Ou te ka di, omwen, yo te ka kite yo fin akouche. Ebyen, madam mesye, pa gen bagay konsa. E arestasyon sa rive fèt, se nan kontèks kote otorite dominikèn yo ap aplike yon mezi pou yo kapab jere sèvis sante peyi etranje yo, men pli presizeman pou ayisyen yo. E mezi sa ap gen pou l kapab egzekite nan anviwon 33 lopital nan peyi Repiblik Dominikèn. Madam, mesye, gade sou ekran w lan byen. Humm. Madam, mesye, ou pa t mande n koze, men se nou menm ki vin enfòme w. Nou mande w chèche yon chèz, rale l chita. Nou pral kapab ba w plis detay e fè w wè fi yo ki t ap akouche nan lopital Repiblik Dominikèn yo. Si w fenk tonbe sou chanèl la, n ap enfòme w ou sou laktyalite dans le monde. N ap mande w silvouplè ankouraje travay la. Yon fason pandan w ap abòne avèk paj la, si w poko fè sa, aktive klòch notifikasyon an mete l sou tout pou w pa rate okenn videyo. Kite yon like anba videyo sa, pataje videyo sa pou pèmèt aske plis moun kapab wè l e opinyon w nan espas kòmantè a l ap vrèman enpòtan. Madam, mesye, trè rapid, an nou kapab rantre nan detay enfòmasyon yo. Jan nou te anonse w sa, madam, mesye, move trètman avèk van depòtasyon an, li pa sispann pou Ayisyen yo nan Repiblik Dominikèn. Ebyen, 21 e 22 avril 2025 lan, anpil medam ayisyèn rive sibi move trètman anba men otorite dominikèn yo. Alò se pandan yo gen tranche ebyen y al lopital pou yo kapab akouche. Men sa pa enpeche otorite dominikèn yo al pran yo anndan lopital yo pou yo depòte yo. E gen nan yo, se pandan y ap sòti nan lopital la, pa egzanp anndan sal la, ebyen nan lakou lopital la, yo rive akouche. Men sa pa gade otorite dominikèn yo. Yo depòte yo kanmenm. E madam mesye, trè rapid, an nou kapab al swiv nan sekans videyo a pou wè kòman otorite dominikèn yo y ap depòte ayisyen yo pou yo tounen lakay yo. Ann al kapab swiv ansanm. N ap tounen. Echen pa allá, pues. Kòman nou ye la fanmi m yo? Sa se Elias Pin, kote machin imigrasyon an mennen fanm ki fèk fè pitit yo pran nan lopital yo an Ayiti. Sa vle di se konsa yo ye, yo pa mennen yo nan menm machin avèk gason yo, men yo ba yo yon bis kote yo ka konfòtab. Sa vle di menm si w te fè sezaryèn, menm si w te fèk akouche, depi yo vini, yo pran w, yo mennen w Ayiti. E konsa sa ye. Sa yo e moun yo k ap desann, Elias Pin yo ye la, m panse ke e medam yo fè anpil pridan. Se konsa sa ye, mwen menm m ap ba nou tout sa k genyen nèt. Nou konprann. Vwala madam mesye, jan w sot gade l nan sekans videyo a, ebyen se konsa ayisyèn yo t ap sibi move trètman anba men otorite dominikèn yo. Malgre yo gen tranche, y ap akouche, men sa pa enpeche yo depòte yo kanmenm. Sa vle di, se la pou n kapab wè degre ensansibilite dominiken yo. La, madam, mesye, se yon wont pou Ayisyen yo lè y ap trete Ayisyen nan jan de sitiyasyon sa. Oubyen pa fason sa. Lè w ap gade Ayisyen yo, lè w ap gade Dominiken yo, hum. Alò, si Ayisyen yo te konn valè yo, move trètman y ap sibi la a, se pa yo ki t ap sibi l. Men pwiske lè ou pa konn valè w oubyen gen moun ki konn itilize yon pwovèb, si bèf te konnen enpòtans kòn li, nenpòt timoun pa t ap mennen l. Men pwiske l pa konn enpòtans kòn li, enpòtans fòs li genyen an, ebyen nenpòt timoun mennen l. Èske se paske nou pa gen lopital nan peyi Dayiti ki pèmèt yon moun ta kapab ale an Repiblik Dominikèn al akouche? M pa kwè non. Wi nou gen lopital, men sèlman pa gen ekipman. E pafwa, lè leta voye ekipman yo, yo vann yo. Sa vle di, fòk toujou gen pwoblèm menm. E sa k pi grav la, madam, mesye, nou pa vrèman gen yon Leta ki serye, sa vle di ki preyokipe l de sante pèp ayisyen an. E pa sèlman sante a non, de vant ayisyen yo. Sa vle di fò nou wè bagay la. Lè n ap gade sa n al chèche nan Repiblik Dominikèn nan, nou te kapab jwenn li la. E m panse ke nou gen plis bon bagay nan peyi Dayiti ke n ap jwenn nan Repiblik Dominikèn. Men la, lè w ap gade imilyasyon sa yo, madam, mesye, li lèd wi. Wè, si w se moun ki gen santiman, ou pa ka pa wont non. Alò ou pa konn tande gen moun ki di wont se yon chwa? Men gen de wont yon moun fè w an piblik, tout moun ap gade, ou pa ka pa wont non. Wè, ke l te chwa, ke l pa t chwa, ou oblije wont wi. Paske bagay la vrèman lèd. Lè w ap gade, malgre moun nan rive nan pwen pou l akouche, y ap depòte l, e l rive li akouche nan lopital la, oubyen n kapab di anndan lakou a. Sa pa anpeche yo depòte l kanmenm. Bagay la lèd wi. Wè, bagay la vrèman lèd. E otorite dominikèn yo, madam, mesye, rive pran yon mezi la pou pèsonn dominiken pa lwe ayisyen kay. E yon dominiken ki lwe ayisyen kay, y ap arete l e ap fè l peye konbyen mil pèso. L ap pran 30 an prizon. Sa vle di, y ap itilize yon fason, se jis pou Ayisyen yo pa rete an Repiblik Dominikèn menm. Chèche wout nou. E sa k pi grav la, pandan y ap fè nou chèche wout nou, nan peyi nou, nou pa ka rete non. Se nan kouri nou ye. Jodi a w tande nou la, demen se vre w tande nou la, pwoblèm wi. De tout fason, madam, mesye, n ap swiv pou nou wè kòman sa prale. N ap mande w rete konekte avèk nou. N ap wè talè konsa nan yon lòt videyo.